Ok guys, so anpil moun konn ap mande m kijan pou yo ranpli pati sa ki gen pou wè avèk tax. Ok, paperwork la, gon pati, so ou klike la, ou klike sou start lan, ou vini la, ou fè complete employment, epi l ap ba w sa. Ok, vwala. Tout pati sa yo, nou gentan fè yo deja. Ok. Bank lan, se nou k ap fè li, eksetera. Rès sa yo nou k ap fè li. E, ok, pou kesyon tax la, anpil moun konn ap mande m kijan kesyon tax la ranpli. Ok, men ni. W4 an, se li menm ou pral di ki estati w, epi ki nivo responsablite w genyen, epi konbyen depandan w genyen. Ok, donk ban m moutre nou, se la ki pral moutre kòman yo dwe retire ki kantite tax yo sipoze pran sou ou. Ok, donk nan ka pa anpil moun ki vini nan Biden oubyen sou fwontyè lan eksetera, n ap klike no. Ok, ban m eseye moutre nou. Si m fè yes, l ap ban m yon pakèt lòt detay. Ok, men nan ka sa n ap klike no. Ok, nou klike no. Kounye a, Priscien, ban m wè, ban m wè. Ok, li pa tèlman gen enfòmasyon ki twò sansib. Ok, èske w marye oubyen w single? Si w wè li, non w ap parèt anlè a la, eksetera. Ok, men kòman l ap parèt, guys. N ap klike, ok, vwala. E ou single, right? Si w single oubyen ou marye, w ap fil tax separe. Pa egzanp, sa ka rive w marye, men swa madanm ou oubyen mari w p ap viv menm kote avè w. Ok, sa vle di oubyen mari w Ayiti, whatever kote l ye a, sa vle di lè w ap fil tax, ou p ap ka fil avè l. W ap klike sou premye a, sa vle di ou single. E peti a, se swa ou single oubyen ou marye, men w ap fil tax ou pou kont ou. Ok? Epi dezyèm nan, se si ou marye, epi w ap fil tax avèk mari w. Èske w konprann? So, si w ap fil tax avèk mari w. Epi, pati 3, se head of household, se nivo responsablite w genyen, eksetera. So, nan ka sa, zanmi an ap klike sou single. Ok, l ap klike sou single. Kounye a, l ap desann. E konbyen depandan, mete, li pa gen timoun avè l, men pou yo pa kraze l twòp, nou mete 1 pou li. Ok, se pa grav. Ok, nou mete 1. Epi, nou desann, l ap vin mete non l la. L ap vin siyen non l, jan non l ekri an. Ok, bon, m al gade kòman non an ekri anlè, paske si non an, jan l ekri la, li pa ekri anba a konsa, yo gen dwa pa kite l pase. Ok, m ale anlè a la, m pran sinyati lan. Desann anba la, m fè espas, epi m mete li. Ok, pou dat la, depi w nèk klike sou sa, l ap ba w ki dat. Ok, epi ou vini anba la, ou fè soumèt. E, ok, anpil moun gen dwa di, bon, nèg la pa gen pitit, poukisa w mete 1? Men poukisa m mete 1? Tankou misye te ka toujou fil a 0, li te gen dwa toujou kite li mete 0. Ok, la, li te gen dwa toujou vini la, epi l annik mete 0. Men, y ap tèlman pran kòb sou li, e se si misye pral kòmanse travay prèske nan mwatye ane a. Kidonk, si l mete 1, se pa twò grav. Ou konprann? Epi lè l ap fil taks, ap jere sa. Men si l vle tou, li ka mete 0. Si w mete 0, y ap pran plis taks sou ou. Ok, men si w mete 1, y ap pran mwens taks sou ou. Èske w konprann? E kisa w deside, Penel? W ap mete 0 pou yo ka pran plis taks sou ou oubyen? Mwen pa pran blan, kite 1 an la non. Men, ban m di w ki avantaj sa genyen. E, ou wè m al soumèt li, yo ban m yon mesaj anlè a, sinyati lan, non yo pa match. Ok, sa souvan rive. Ok, fò m fikse l. Kounye a, lè m fin fè ok, anpil fwa yo konn mande pou m al gade Pirisyen. Ok. Sa pa gen se non blan. K ap fè yo, ok. So, direct deposit la, ou konn kòman pou fè l, right? Yeah, m konnen, m ap jere sa. Li otomatikman pral anba, li p ap ret anlè ankò, ok? Kidonk, pou choose lan, ou pa bezwen bay kè sote pou choose lan, ok? Ban m di w non blan, tcheke.